Kèk pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la pou maten jedi sila. Konsèy pèmanan OEA te reyini sou dosye Ayiti a ayè mèkredi a. Nan okazyon, anbasadè OEA Léon Charles kontinye plede an favè yon asistans entènasyonal pou ede lapolis lan konbat ak gang yo nan sosyete an. Ansyen DG lapolis lan raple enstitisyon sa pa gen kapasite pou reponn ak pwoblèm ensekirite ki gen la. Prezidant HCT a, Mirlande Manigat, raple obligasyon OEA genyen pou sipòte yon ti peyi manm ki nan difikilte. Mirlande Manigat kwè moman an rive pou misyon an kanpe pou swa fè reyinyon pou pase nan bagay serye paske pèp la pa kapab ankò. Okenn sòlda ni polisye fransè p ap deplwaye ann Ayiti pou kontrekare gang yo. Ayiti dwe konte sou fòs nasyonal li yo pou jwenn solisyon sekirite an. Deklarasyon anbasadè Frans akredite ann Ayiti an, Fabrice Mauries. Konsèy Lòd Avoka Bawo Pòtoprens yo kritike dènye nòt ministè jistis ki mande popilasyon an defann tèt yo fas a gang yo. Minis lan ki te dwe bay premye egzanp lan oblije mawon kite kay li akoz gang yo, daprè Konsèy Lòd Avoka Bawo Pòtoprens yo. Sèten lekòl ki te fèmen pòt yo vandredi pase a rekòmanse fonksyone nòmalman ayè mèkredi an. Se ka Sen Lwi Gonzag, enstitisyon Sacré Cœur elatriye. Rezilta ofisyèl egzamen premye sesyon rekale 2022 2023 yo disponib selon kominike ministè edikasyon nasyonal mete deyò. 40 pousan paspò ki pwodui nan dènye moman yo sa yo la gen erè, daprè responsab OCNH la, Mèt Camille Oxius ki denonse yon rezo rakèt ki chita nan diferan biwo imigrasyon yo. Camille Oxius revele sèvis imigrasyon an pa gen direktè depi plizyè mwa, se youn nan koz briganday yo nan sèvis sa. Majistra Loubens Elysée enstale ayè kòm nouvo prezidan Rezo Nasyonal Majistra Ayisyen yo. Nan seremoni an ki te dewoule an prezans prezidan kou an, jij Elysée pwomèt pou rapousuiv ak fòmasyon pou majistra yo. Loubens Elysée ranplase nan pòs sa Ikenson Edumé ki se youn nan jij CSPJ pouse do nan sistèm jistis lan. Prezidan ANAMA, Jean Wilner Morin ki te pran lapawòl nan sikonstans lan, dakò pou genyen pase men nan lajistis peyi an, men l dwe fèt nan respè lalwa. Anplwaye Sant Nasyonal Ekipman yo te bloke lari a yè mèkredi an douvan ministè finans. Anplwaye CNE yo kritike minis finans Patrick Boisvert ki bloke pewòl yo depi 6 mwa. Dife nan forè yo etenn, si n dwe kwè direktè jeneral ANAP lan, Jeantel Joseph, ki remèsye tout moun ki te patisipe nan pote kole pou etenn dife sa. Responsab ANAP lan anonse la yo pral mete manda dèyè kont moun ki ta gen dè tout tranpe nan dife ki te pran nan diferan forè sa yo. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl katriyèm. Dè fransè akredite ann Ayiti an. N ap pale de Fabrice Mauries ki li menm yè la fè gwo deklarasyon. Kisa misye di? Okenn sòlda ni polisye fransè p ap vini batay kont kesyon gang ann Ayiti. Sa di yo p ap vin debake la, vin goumen kont kesyon gang ann Ayiti. Se sa ki di bò kote anbasadè fransè akredite ann Ayiti an, ki se Fabrice Mauries, ki t ap patisipe nan yon seremoni distenksyon ensiy chevalye lòd Lejyon donè avèk ansyen premye minis Michel Duvivier Pierre-Louis ki t ap fèt nan dat ki te lendi 13 mas lan. Ayiti dwe toujou konte sou fòs nasyonal pa l, lapolis avèk ti anbriyon lame ke n gen la, pou konbat gwoup ame ki gen la, selon sa ki di bò kote anbasadè Fabrice Mauries. Ayiti gen anpil resous, resous imèn, sa vle di an tèm de moun, an tèm de fòs ke l gen la, administrativ, finansyè, pou ke yo menm an swa aranje yo pou yo debarase peyi a kont kesyon gang ame ki gen anndan peyi a. Sa ki di bò kote diplomat fransè a Fabrice Mauries. Li souliye pou l di ke ankò, pa gen ni sòlda, ni polisye fransè k ap vin la, k ap vin travay, k ap vin goumen kont kesyon gang ann Ayiti. Pito, y ap ede Ayiti, y ap ede lapolis, y ap ede Leta ayisyen, toujou nan ba yo mwayen pou bat mate sa k gen la. E l te klè, li klè ke, men lapè ki dwe gen ann Ayiti an la, li kwè ke fòs lòd nou yo ki la ka ede n goumen nan mate kont zafè gang nan. Toutfwa, anbasadè a li menm, li fè konnen ke peyi l ap toujou ede Lapolis Nasyonal Dayiti nan achte ekipman pou eseye yo lite kont kesyon gang nan. Y ap ede Leta ayisyen nan ba yo materyèl, nan ba yo ekipman, nan ede yo achte ekipman pou yo mate kont kesyon gang nan. Pi lwen, Fabrice Mauries reyafime sa n rele angajman peyi l Lafrans pou l rapousib avèk kowoperasyon franko-ayisyèn nan, nan sa ki gen pou wè avèk fòmasyon pou diferant inite delit ki genyen anndan Lapolis Nasyonal Dayiti an. Anbasadè Fabrice Mores, li menm, deklarasyon ke l fè a, li sanse marye, gen kòkòday li avèk menm sa k te di lafwa dènyè, pozisyon otorite kanadyèn yo ki te klè pou di ke jodi an, Kanada pa gen kapasite, pa gen mwayen pou l vin pran yon twoup, yon fòs etranjè ann Ayiti. N ap raple ke, an di chèf eta majò peyi Kanada, Ray Eyre, avantyè te di sa, kote ke yo pa gen kapasite pou mennen, an di, yon fòs etranjè ann Ayiti. E menm, an di, premye minis peyi Kanada, Justin Trudeau, avantyè, ki t ap rankontre yon kominote nan peyi Kanada ladan ki te gen Ayisyen, li ankò montre ke, men pwoblèm ki gen la a, se dabò Ayisyen antre yo menm ki pou rezoud li. E pandan ke l te mande ke pou ke, men ansanm fanmi ki jodi a kontwole yon ansanm richès anndan peyi a ki nan diferan sektè, men ke Kanada, ke lòt peyi Lafrans, Etazini, yo menm tou pou ke angaje yo nan se sanksyon ke yo ap pran pou batay pou ede Leta ayisyen nan mate zafè ensekirite ki gen la. Pou n di byen, 2 an di peyi sa yo ki sanse se, ki se gwo moso nan kominote entènasyonal lan, Lafrans avèk Kanada, jodi a yo klè atravè 2 gwo vwa nan peyi sa yo, yo klè ke jodi an vin ede Leta ayisyen nan voye sòlda, nan voye 2 fòs etranjè vin ede Leta ayisyen la, li, nou kapab di, li prèske enposib pou yo, paske yo pa antann voye ni sòlda, ni polisye vin ede Leta ayisyen. Yo toujou mande avèk otorite nan Leta a pou yo pran dispozisyon pou yo rive mate sa ki gen la kòm pwoblèm. An gwo, se sa ki di bò kote anbasadè peyi Lafrans akredite ann Ayiti an, ki se Fabrice Mouries, ki li menm klè pou l di pa gen ni sòlda, ni polisye fransè ki ap vin antre la pou vin ede yo nan mate batay kont ensekirite a, e l di e l se peyi a sòti nan sa l ye jounen jodi a. N ap make poz lan.